reponn prezan, Lesentespri va reponn prezan. Si Lesentespri pa reponn prezan, lèzakanj va reponn prezan. Si lèzakanj pa reponn prezan, lè cheriben va reponn prezan. Si lè cheriben pa reponn prezan, lè 24 vyè a va reponn prezan. Paske jodi a, nou di Bondye mèsi bokou, paske l anrejistre nou byen, enskri nou nan yon grann fanmi. Bondye enskri nou nan yon grann fanmi. Sa pa fè anyen si les familles de la terre ap imilye nou, men nou se manm de la grande famille, la famille de Dieu. Menm si yo fè nou wont isiba, Bondye va konsole nou. Menm si yo voye nou jete isiba, Bondye va ranmase nou. M swete w konsole aswè a. M swete men Bondye ba chak moun la yon pwanye de men, yon pwanye de men dankourajman, yon pwanye de men de konsolasyon, yon pwanye de men pou siye dlo nan je yo. M konnen yo fè w kriye. Se yon raj ènmi an genyen, men nou voye di li pa p kapab. Sa l vle fè a, l pa p kapab. Sa l planifye pou l fè a, l pa p kapab. Paske syèl la pran non m deja. Non m gentan nan konpitè syèl la deja. Mes chers amis, lèt ke le Seigneur ekri aswè a a legliz de Philadelphie se yon lèt de konsolasyon. E se yon lèt pou imilye ènmi yo tou. Gen moun ki fè w soufri twòp. Se pou Bondye fè l tchoul ou menm. E m ap di legliz la sa aswè a, mande Bondye gras pa janm fè moun soufri. Depi w fè yon moun soufri, w ap vin tchoul li. W ap sezi wè sa. Depi w rann yon moun lavi sans somèy, ou rann yon moun lavi enposib, Bondye ap chavire meday la, epi w ap rive yon nivo w ap wè se li k ap lonje lamen ba w. Yo rakonte nan istwa te gen yon dam. Te gen yon dam ki gen de kolòn timoun ret avè l. Yon kolòn sa yo se lèzanfan, se kòm timoun pansyonè. Timoun ki gen bèl kabann yo, dra detire, tout bagay. Men li gon lòt kolòn, lòt sa yo se domestik. Lòt sa yo, lè manje fin separe pou pansyonè yo met manje sou tab, kiyè, fouchèt, kouto, yo ba lòt yo yon bonm pwa avè chodyè legim nan, epi yo ba yon priz maymounen pou yo a chyen yo. Lavi anpil, chèzami. Yon priz maymounen pou yo a chyen yo. Monchè, lavi sa tèlman dwòl. Lavi a chavire plato a, sa k te pansyonè yo, lavi a chavire anba, sa k te domestik yo, lavi a. Epi pou w wè, sa k te domestik yo tèlman gen bon kè, chak mwa yo voye yon 150 dola pou matant. Se matant k ap di sa m ap di w la wi. Li di chak fwa l resevwa 150 dola sa, dlo nan je l, paske l sonje move tretman ke l te bay timoun sa. Te toujou bay yon priz maymounen pou y achte yo, a rès bonm pwa, rès chodyè legim, men pansyonè yo detire dra kabann yo, ranje kiyè, fouchèt, kouto sou tab, manje nan twa veso. Ou konprann? A, lavi anpil, tande! Pa gen nou youn la k konn kijan n ap fini. E pa gen nou youn la k konnen nan dènye moman nou kiyès k ap asiste. Petèt ou ka konprann se pitit. Se pa li. Lavi anpil. Petèt ou ka konprann se moun te fè sesi, te fè sela. Se pa konsa. Lavi anpil. Se sèl Bondye k konn ki moun k ap chita pou asiste dènye moman. Anpil fwa nou di se gason m, se gran gason m nan, se pitit fi m nan. Lavi a tèlman sovaj. Kèkfwa l depatcha nou. Men gen Bondye, moun ou pa ta panse a, li ka fè l asiste vye jou. Manman m te fè m pou papa m, papa m pa t vle rekonèt m se pitit li, opwen ke se manman m ki pran batistè. Men nan vye jou papa m yo, m t asiste l wi. Lè yo di m kote papa m rete, m al kote l, m di papa, la w rete? Epi lè m prale, m di papa, m gon ti kòb nan pòch mwen la, ou p ap pran l? Epi m oblije pran l, gad kote m ye. E papa m gen pitit li fè gwo depans pou yo, men yo pa asiste sa. Fineray papa m nan lòj kote y ap chante l la, m te gen chans antre nan lòj la, gade dènye moman papa m, gade ekspozisyon papa m, e vire devan depouy mòtèl li, men m pa gen siyati l non. Se manman m ki rekonèt mwen wi, se batistè manman m wi m pote. Li pa t vle m pitit li, li di m pa pitit li. On gason pitit degouden m ye. Men lavi a tèlman anpil, Bondye fè m gras m ka asiste fineray papa m. M ka defile devan depouy mòtèl li pandan ekspoze l dè 2 zè. E lavi anpil. Ou pa konn ki yè. Ou menm manman papa k gen diskriminasyon. O mwen menm se Josline ki pitit mwen wi. Pa di sa, lavi anpil tande. Ou mèt bon ba kite l nan kè w tande. Ou pa janm konn sa revè lavi ap pote. Dèfwa pitit sa w di k pitit ou a, epi lòt la w voye l jete a. Ou pa janm konnen a katrè di maten kiyès k ap parèt aprè dekonpozisyon. Sèl Bondye. Mes chers amis, Ilèt, a l'écrit de Philadelphie, ale n ap li l. Li te, li sanble tèt koup a Jozèf. Frè Jozèf yo tèlman maltrete l. Men lè a rive pou pòt la louvri. Jozèf premye minis ann Ejip. E pandan Jozèf premye minis ann Ejip, le pays de Canaan sekwe pa la dizèt. Men yo voye vin achte manje ann Ejip. Nan men ki moun? Amèn. Nan men ki moun yo vin achte manje? Nan men Jozèf. Ki nèg sa yo vin achte manje nan men l nan? Yonn yo te maltrete, yonn yo te sèmante pou detwi lavi l. Lè Jozèf pot manje ba frè l yo, yo di, Men nèg ki renmen fè rèv la vini, n ap fin avè l jodi a. Nèg yo fè yon reyinyon antre yo, Jida pale, Riben pale, Simeyon pale. Riben di, Mesye, lage misye nan sitèn nan. Riben konnen sitèn nan pa gen dlo. Imedyatman yo lage l nan sitèn nan, l ap fè l pase pa dèyè pou l al fè l jwenn papa l. Jida di, Yon machann Izmayelit ap pase ki sot Ramòt an Galaad, ki pral ann Ejip. Vann misye non, n a fè yon ti kòb. Pa tiye l, pa vèse san l, se frè nou. Vann li pito. Gad yon diskisyon k ap fèt sou do yon nèg ki nan plan Bondye. E se sa m sot di w talè a, malgre Bondye avè w, ou ka soufri. Malgre Bondye avè w, ou ka pa ka konte konbyen moun ki pa vle wè w. Se sèl bagay m ap di w aswè, gen yon erè Jozèf te fè. M pa vle w fè erè sa a. Ki erè Jozèf fè? Revelasyon Bondye ba li a, li pa t dwe rakonte frè l yo sa. E m ap di w, gen de bagay Bondye eksplike w pèsonèlman, ou pa gen dwa vin voye papye prejis a legliz. Pran sanw pitit. Gen bagay Bondye ap fè pou ou menm, se pou l rete sekrè. Ou menm ak Bondye. Lè l fèt, tout moun a wè l. Ou pale twòp. Ou dyòlè twòp. M bezwen mande Bondye yon tep prete pou ou. M ap mande Bondye prete yon tep pou ou, chak fwa w anvi pale epi pou w tepe bouch ou. Gen bagay ènmi an pa bezwen konnen, l pa gen dwa konnen. Se secret de Dieu à son fils. C'est le secret de Dieu à son enfant. Menm si w dòmi nan menm kabann avè l, ou leve nan menm kay avè l, gen bagay k ap fèt pou w l pa gen dwa okouran. Ou pale twòp, ou dyòlè twòp. E se lefèt ke Jozèf dyòlè twòp ki fè lavi l gen tout annwi sa yo. Bondye ba l yon premye revelasyon, l reve, l al nan jaden, l al mare jèb, jèb pa l la kanpe, pa frè l yo flechi, se pou l te kenbe afè l nan kè l. Paske gen yon jan moun pa, ou se gran timoun, fò w ka wè se yon advèsè k pale a pitit. Ou pa ka vide tout vant ou ba l, ou lejè twòp. Gon dosye ki kanpe devan w, gon repons yon moun bay, ou se gran timoun. Se pou je w klè pou wè se yon advèsè k pale a, epi pou menm pou w sispann pale. Gon repons yon moun ba ou, se pou w wè nan li l pa kontan sa k ap fèt la. Epi depi lè a pou w ramase karaktè w tou. Foure men nan pòch ou pou w kle sentiwon w, se pou w rann ou kont w ap fonksyone nan mitan ènmi, ou di twòp bagay, ou dyòlè twòp. Amen, amen, amen. M pap ka ba nou tout mesaj la non, ou konn demen dimanch. Ou konn demen dimanch, fò nou fon ti jan paske demen maten, demen swa. Èske ou konprann? N ap, n ap ba w rekreyasyon jodi. E demen maten, èske ou konprann bagay la? Demen dimanch, jodi samdi, se lè pou ta al fon ti repoze, planifye demen maten, ou konprann? Paske mesaj sa a, si nou vle, jan w wè n ap pran de pasaj sa a pou ale a, n ap tèt koupa yè swa wi. Men kòm nou oblije, èske ou konprann? Demen dimanch. Nou gon dènye kout baton ankò. Alò, mes chers amis, dènye pawòl m ap ba w kòm sekrè, se nan zòrèy w pou m ta di sa m pral di a. M ta di pa mete tout afè w deyò. Gen de konsiy Bondye ba ou, bwè dlo sou li pou l desann jous anndan, epi kite l kote w wè l la. Lè bagay ap devlope, se la yo ye, tout moun va wè. Ènmi an va wè menm jan l di, e yo va wè ke m renmen w. Kite m li pasaj la byen pou ou ka konprann bagay Bondye te di w, revelasyon Bondye te ba ou a, ou sispann vin di sa legliz. Kite m li pasaj la. M ap li l. M ap voye w ale wi, jodi samdi. Gen bagay se pou ou bwè dlo pou l desann ak dlo a, pou dlo a tou desann avèk l, al kache jous anndan w. Menm si w wè moun ap vin ri avè w, tout afè w la. Gen bagay k ap fèt. Gen de nèg ki menm ap ede w priye. Li pa janm vle wè w pa soti nan tou a non. Men vi w ap toujou nan tou. Epi l ap toujou byen avè w. Men depi l santi gon bagay, gon bagay li pa ka konprann, gon nyaj, gon bagay, epi depi lè a pawòl li chanje, l gon kout volan, Li gen yon vye souri politisyen. Li pa kontan non. Li fè yon griyen dan, li griyen dan, men li pa souri. Se pou bay Trump nan kè l pa kontan sa k ap fèt. Kite m li pasaj la avan m wè. Écris à l'ange de l'église de Philadelphie. Voici ce que dit le saint, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, celui qui ferme et personne n'ouvrira. Je connais tes œuvres, parce que tu as peu de puissance et que tu as gardé ma parole, que tu n'as pas renié mon nom. J'ai mis devant toi une porte ouverte et que personne ne peut fermer. Verset 9. Voici, je te donne quelques-uns de ceux de la synagogue de Satan qui se disent juifs et ne le sont pas, mais qui mentent. Je les ferai venir se prosterner à tes pieds et connaître que je t'aime. Verset 9. Gen moun Bondye ap fè vin ajenou menm, depale. E w ap sezi wè sa, yon vye reyinyon yo te fè ansanm, Bondye ap fè yo vin devan w grenn pa grenn, yonn denonse lòt. Lè a rive pou Bondye gate konplo a. Lè a rive pou Bondye gate konplisite a, vye reyinyon yo t ap fè ki ap deside sa yo pral fè w la. Lè a rive pou Bondye fè yo pase devan w yonn pa yonn pou yonn akize lòt. Mèt la gon bouyay l ap pete nan mitan yo e w ap sezi. Men annatandan, kenbe sekrè. Yo ri avè w, ri tou, men gen bagay sekrè, gen bagay pwofon k ap fèt pou ou, kite l anndan w, pinga w fè erè Jozèf te fè a. Ou voye papye twòp pou vin temwaye. Legliz poko solid ase pou w ap vin vide ti pa fò la a. Gen trèt nan mitan nou. Gen move grenn nan mitan nou. Gen move je nan mitan nou. Se pa ble sèlman k la, gen livrè tou. Gen moun pandan w ap temwaye ou kontan l fache. L estomake. Pandan ou menm w ap rejwi, w ap griyen dan, li menm li move, epi l ap rele, l ap grate pye zanmi l kote l ap di l manti wi, manti wi, pa gen pwoblèm. E si l di manti, l ap arive nan degre gen de verite l pa ka nye, gen de bagay ki manifès. Alò m swete ou menm aswè a, a l'instar de l'église de Philadelphie, ke le Senyè pwomèt pou l kouvri w, ke le Senyè kapab ba ou Ase de pasyans, ase de lisidite, gen kèk bagay se pou w wè l avan w mouri. Gen de kontra Bondye fè avè w, se pa avè manman w li te fè l, se avè w. Se avè w Bondye te pale, piske se avè w Bondye pale, rezilta se ou k pou wè l. M dakò, m dakò nan miltip benediksyon ke Bondye rezève pou ou a, gen pitit ou pral jwenn wi. Men esans la, fò w wè l, fò w manyen l, fò w viv li. Paske Dye n ap sèvi a se yon Dye fidèl. E m espere Dye dan sa gras enfini, li va kapab an kèlke sòt ba w ase de pasyans, ba w ase de kouraj, abiye w pou w tann sa k ap fèt. Gen bagay se pa dè do pou l fèt, se pou l fèt de. E Bondye beni w.